Bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonswa tout fanatik. E jodi a la, nou sou paj Madsen Jacques. E m salye nou an jeneral, tout moun, tout fanatik nou ki toujou ap swiv nou, ki toujou gade nou, e zanmi nou, e tout moun nèt an jeneral. E anpil moun deja konnen nou menm, e ki wòl ke nou jwe deja, ki sa nou fè. Nou pa kòmsi bay nouvèl, fè seri de bagay. Men jounen jodi a, e sa k enterese m fè ti videyo sa a, e plizyè bagay ki enterese m fè ti videyo sa a, pou m kapab wè, e gen fwa tou, mwen menm tankou m deja isi, mwen o Meksik, e m gen tout opòtinite, m gen dwa, m gen tout fason ke m ka ede yon moun tou ki dèyè, ki bezwen antre isi, ki bezwen rive isi, ki vle di jan anpil moun wè ke n ap gade sou entènèt la, jan anpil moun ap fè l, jan anpil moun ap di l, e gen anpil moun jan yo fè l la, ki vle di yo fè l yon fason ke pou yo kase kè lòt, konprann? Pou yo kase kè lòt ki dèyè, kòmsi pou yo dekouraje yon lòt, petèt pou lòt la pa avanse. Nou menm, jounen jodi a, nou pa vini nan fason sa yo. Nou plis te ka ankouraje yon moun, e si toutfwa moun nan gen pou l antre, pou l vini, nou ka plis, e nou te ka plis kapab ede moun nan, montre l, di l men kòman l kapab fè, men kòman l kapab, e men kòman l kapab pran kontwòl wout la, men kòman l kapab fè avan l soti, tout bagay sa yo. Malgre mwen menm pandan se tan m ap pale avè w la, wout la m pa konnen l. Paske m pa t vini nan wout la, m vini paske mwen m te konnen m t ap viv Chili. E destinasyon m pa t pou Chili, e m rive Chili kolòn 2015. Depi menm moman m rive Chili, m gentan wè, apre yon semèn, m gentan wè, e m gentan wè Chili ap mande fò m ta kite l. Paske mwen menm fredi a, m pa ba w manti, m pa tèlman e apresye l, m pa tèlman alèz avè l. Men jounen jodi a, lè w gade w anpil moun e ki pran wout la, kisa yo fè? Moun sa yo se kòmsi m ta di w se yon seri de moun, petèt yo te lekòl, petèt m pa konprann èske se twòp lespri yo genyen, oswa twòp konesans yo genyen. Pou seri de kote w wè moun y ap pase, omwen moun nan te ka petèt fè yon videyo, moun nan sere videyo l pou l gade l an li menm, an li menm, kòmsi lè moun nan, petèt lè moun nan sitiyasyon li ta rive chanje, li ta rive ap gade videyo sa, ap di mesye, omwen li ta gen yon pitit pi devan, oswa fanmi k ap moutre videyo sa a, ou wè kisa nou te konn ap pase, men wout nou te konn ap pase avan ke nou vin, e avan rèv nou reyalize. Men moun yo se pa sa yo fè. Moun yo yo menm sa yo fè, ki nenpòt kote y ap pase nan vye wout, oswa yo jwenn wout, yo jwenn yon difikilte nan wout la, yo fè videyo lage sou rezo sosyo. Lè sa a, kisa k pase? Nasyon blan p ap janm gen respè pou ou. Konprann? Li p ap gen respè pou ou. Malgre gen blan nan yo tou. Gen blan nan yo, nan bagay. Men, m pa fasil wè blan ki fè videyo. Tankou tout kote, tout ti kote yo pase, yo wè yo fè videyo, epi y ap lage, men Meksik, men Meksik, men Meksik, men wout Meksik. Men, m ta swete ke bagay sa yo, anpil moun k ap fè yo, m ta swete yo chanje. Konprann, m ta swete nou chanje. Paske, e, ou menm k ap fè, k ap pran wout la la, k ap vini Meksik, se kòmsi m ta di w se yon bagay, yon lòt bagay w ap chèche. Yon lòt vi, yon lòt aktivite. Men sèl konsèy m te ka ban nou, e, aksyon fè videyo lage sou rezo sosyo. Epi, sa k pi rèd la tou, sa k pi rèd la, yo bay anpil manti. Yo bay anpil manti nan bagay yo. Gen anpil moun ki dèyè, si kòmsi se pa t, kòmsi yo pa t gen yon yo pa t gen yon ide, yo pa t gen yon rèv, yo pa t ap eseye fè wout la, paske gen seri de videyo m ap gade, mwen menm, si m ta Chili, si m ta Chili oswa m ta Brezil, si toutfwa m pa t gen opòtinite pou m te vini isi, nan avyon, oswa de lòt fason, gen kèk videyo m ap gade, m t ap toujou pè pou m ta di m fè wout la. Malgre lè m di w sa, wout la m te pè l, paske avan m vin isi, m te fè yon premye vwayaj isi, m vin isi, yo retounen m Chili. Paske m te sèlman pran chans m vin a rezidans Chili m, epi bagay sa yo retounen m Chili. M pa di 1, m pa di 2, m gen anpil zanmi k ap konseye m, a nou pran wout la, nou pran wout la. M di non, nou pa bezwen enkyete nou, m ap retounen. Epi vrèman, m poze, m fè tan mwen, epi m retounen, m retounen alèz. Pandan m ap di nou sa, gen anpil moun ki toujou ap rele m, k ap mande m konsèy, kòman yo ka fè, kòman yo ka antre isi, kòman yo ka rive isi. Bon, isi a, e pa yon peyi ki fasil. Ki fasil fasil, tankou wè moun ap antre, bon m kapab di Ozetazini nan moman la pi fasil ke antre Meksik. pi fasil pou yon Ayisyen ki Meksik, li pi fasil pou antre la Ozetazini, ke tan ke pou soti yon lòt peyi pou ta antre Meksik. Konprann? Paske gen, lè m ap imajine Ozetazini la, nan moman la, li pi fasil pou tankou yon Ayisyen ki Ayiti pou antre Sendomeng, li pi fasil pou yon Ayisyen ki isi al antre Miami, ke yon Ayisyen ki Sendomeng antre, ke yon Ayisyen ki Ayiti antre Sendomeng. Pandan m ap pale avè w la, nan moman. Men, se sa k fè w wè, se youn nan rezon tou ki fè w wè anpil Ayisyen oblije sa k te gen kay, sa k te gen machin, sa k te gen bagay yo vann yo, y ap pete kouri epi pou yo wè si yo avanse. Konprann? M p ap janm dekonseye nou, m p ap janm di nou pa avanse, pa vini, rete bagay. Pase mwen menm la a, m la a, ki vle di sitiyasyon la a, jan vi an ye a, m ka, tout eta yo pa gen menm tip de vi nan yo. Men m kapab ba yon moun konsèy plizoumwen, m ka di w men kòman kèk bagay ye. Ou konprann? Paske gen anpil moun k ap mande m lè yo rive pou kay, èske y ap jwenn kay, èske kay chè, e kòman m ap ka ede yo. Bon, si yon moun ta renmen vini tankou mwen menm, depi w kontakte m, pa egzanp, men m fè videyo, m ap fè videyo sa, m ap lage l. Ou menm ki ta bezwen antre Meksik, Ou menm ki ta bezwen antre Meksik, ou kapab kite, ou kapab fè kòmantè, ou kapab fè kòmantè, abòne a chanèl la, w ap toujou jwenn enfòmasyon de mwen. M ap toujou li kòmantè yo. Bon, ou gen dwa menm kite nimewo telefòn ou, m gen dwa ekri w. Si w bezwen kèk enfòmasyon, m gen dwa ba ou l. M ap ba w enfòmasyon ke m konnen, m pa pral ba w enfòmasyon ke m pa konnen. Ayisyen tou ki konn bezwen, ki ap vini, ki toujou ap di m yo bezwen kay, lè yo vini, yo pa fò yo ta gen yon moun. Paske m la, m toujou, mwen, Se Ayisyen m ye. M ka toujou rann Ayisyen de sèvis sa yo. M p ap gen pwoblèm sa pyès pou m ta rann yon Ayisyen sèvis la. Konprann? Sof ke w ap vini, epi depi ou gen kontak mwen, ou kontakte m davans, epi m ap tcheke pou ou, m ap fè, m ap ka ede w. M ap ka ede w. Sof ke yon Ayisyen ki dèyè, ki Chili, Brezil, si toutfwa ou ka pran wout la pou w vini, m konseye w pran wout la vini zanmi m, pa koute moun k ap ba w pawòl, k ap di w vye bagay, k ap fè vye videyo voye. Paske videyo ki bèl la, moun nan p ap fè l. Konprann? Paske m konn bout a anpil Ayisyen byen. Se kote yo jwenn wout la pi mal la, se la yo fè l kòmsi pou lòt nasyon kapab wè yo pase mizè. Men e pa sa l ta dwe ye. Konprann? E pa sa l ta dwe ye. Lè moun nan fè jan de bagay sa yo, m pa wè sa yo bèl. M pa wè sa yo bèl nan sosyete a. Moun nan ka fè videyo, li te ka sere l an prive. Men seri de videyo moun yo ap fè, y ap lage, ki vle di, sa ap koz yo manipile nou plis. Konprann? Yo gentan wè se Ayisyen nou ye tou. Konprann? Yo gentan wè se Ayisyen nou ye. Antouka, mwen m plis fè videyo sa tou ankò, paske m t ap gade yon videyo sou TikTok kote m wè yon patnè ki t ap pale, li di wi Meksik la, e depi w gen ti papye 1 an, ou ka antre fanm ou, ou ka antre manman w, ou ka antre papa w, ou ka antre pitit ou. Pandan se tan m ap di w sa, si sa se yon reyalite, petèt se sèl misye ki konnen l, malgre tou, mwen m li kòmantè ke yo fè anba misye, tout moun demanti misye nèt. Paske, lè n ap pran enfòmasyon, nou sipoze pran enfòmasyon byen. Konprann? Epi toujou tcheke tou. Pa pran enfòmasyon nan men yon sèl moun avan nou soti. Toujou bat pou nou pran bon enfòmasyon avan nou fè wout nou, avan nou soti, pou nou pa gen pwoblèm. Pou le moman kounye a, jan m tande yo di wout la ap dewoule la, gen moun ki di m wout la fasil. Yo di wout la fasil, gen fason ou ka vini nan, ou ka pran nan batiman, depi Panama, oswa Kolonbi, bagay sa yo. Sof ke ou anvan w soti, bat pou w mete kòb nan pòch ou. Paske trajè a li menm, pou w pa pase anpil mizè, m kapab ba w moun konsèy pou w pa pase mizè, se kòb pou w gen. Se pi gwo konsèy m te ka ba ou, pou w pa pase mizè nan wout la, si w ap soti Chili oswa Brezil pou w vini, se kòb pou w gen. Menm kote pou w gen kòb la tou, fò w pridan. Paske wout la chaje a vòlè. Malgre yo di m, anpil bagay yo vire kounye a la, moun yo plis fè l nan batiman. Lè sa a li, m pa konn kòman m te ka di w. Paske n ap pran enfòmasyon, toutan n ap pran enfòmasyon, m pa t konn pale sou sa. Men akoz m wè anpil Ayisyen ap demanti moun, ap fè manti sou rezo a, Ki vle di gen anpil Ayisyen ki dèyè yo anvi vini. E m gen anpil moun k ap rele m k ap mande m enfòmasyon tou. Ki vle di, m ap toujou fè videyo, m ap toujou vin ak videyo pou nou, pou m ban nou sa m konnen, pou m di nou men sa m konnen, men kòman m tande tèl bagay ap dewoule, men kòman tèl bagay ap fèt, men kòman menm si w tande tèl moun di tèl bagay li pa fèt vre. Konprann? Paske gen pawòl moun yo ban nou, yo gentan pase, yo devan, yo p ap vle pou nou avanse. Konprann? Mwen m pa yon moun konsa. Paske m deja la, Vi Meksik la, m pa bay ba w moun manti, m pa di w vi Meksik la bon. Konprann? M pa bay kouri di w vi Meksik la bon, vin Meksik. Sof ke m konnen ou menm w ap vin Meksik la, ou pa vin rete Meksik. Ou pase Meksik. Destinasyon w se kay granmoun nan li ye. Se sa k fè m ka ba w konsèy, m ka di w ou gen dwa kite kote w ye a, ou gen dwa vin Meksik. Paske m konnen e pa Meksik ou vin rete. Mwen menm m gen anviwon 2 zan la. M poko lakay granmoun nan, se, m kapab di w se, mwen poko vle ale tou. Konprann, paske m pa gen dosye, m pa gen pwoblèm, m kapab ale, m poko vle ale, m la. Men kòmsi m ta di w, lè m ap konpare vi ke m t ap viv Chili avèk Meksik, se 2 bagay diferan. Ki vle di mwen menm, sa pral depan de ekonomi w te genyen ou menm Chili, avan w vini la. Paske m kapab di w mwen menm ekonomi ke m te genyen Chili la avan m vini la, ekonomi m pran kou baz. Konprann? Ekonomi m pran kou paske anpil bagay m te genyen lè m te Chili, se yo m oblije gade pou m viv la. E m travay. Konprann? Ki vle di sa m t ap genyen, sa m te konn ap genyen, ap fè Chili, ap ban m 2 fra, prèske 3 fra plis ke sa m ap genyen isi a la. Konprann? Ki vle di lè sa a, m pa, se pa sa k pou al di m, m pa di w, oh, Meksik pa bon, pa vin Meksik, oswa m pral dekouraje w, m pral di w yon seri de bagay pou w pa vini. Ni tou, se pa paske m wè li pa bon, oke, m pral di w kite travay ou Chili pou w vini, pou w vin nan sa k pa bon. M p ap janm fè sa. Sof ke m konnen ou menm la, lè w ap vini la, destinasyon w pa pou la a. Paske nou menm, nou menm ki la a, anpil Ayisyen ki vini la dèyè nou la, bon m wè nou, anviwon nou, bon, nan m gade nan zòn nan la a, tankou Ayisyen m alèz avè yo, m pa wè 5 Ayisyen. Nan yon vil kote m ap viv lan la. Yon vil ki te plen Ayisyen. E pandan se tan m ap di w sa, tout moun ki vini dèyè yo pase ale. Paske lavi a pa mande pou twò prese ladan. Paske nan menm fil sa ou wè ou ye a, jounen jodi a ou ka wè ou Meksik, e poutan se nan fil ou ye, w ap antre. Ki vle di, wè ou nan fil la, jou pa w la poko rive, se tann pou tann li. E pandan se tan, nou menm nou Meksik la, nou, men fwontyè a tou pre avè nou la, ou gen dwa gen moun ki Meksik, ou gen moun ki Ayiti, moun sa devan nou. Moun sa devan nou paske nou menm nou gen dwa nan fil la deja, li menm li gen dwa plas pa l la deja devan. Nou pa ka egri pou sa si moun nan pran devan nou. Konprann? Ki vle di nou menm nou gen dwa la, nou gen dwa la, nou poko ka deplase, nou poko ka ale. Moun nan gen dwa Ayiti, epi ou wè l vini, li rive jodi a, demen si Dye vle ou tande l travèse l lakay granmoun nan. Sa pa ka fè nou egri. Konprann? Sa pa ka fè nou egri, nou konnen sa, nou konnen sa toujou fèt. Konprann? Sa toujou fèt nan lavi, paske jou pa w la, ou sipoze tann jou pa w la. Ou pa dwe twò prese. Konprann? Ou pa dwe twò prese, ou sipoze tann jou pa w la. Ebyen, gen anpil moun k ap pale avè m sou telefòn, ki rele m, ah, ou konnen, m pral Meksik la, bagay sa yo, èske w ap ka tcheke kay pou mwen? Bagay, ok, lè yo di, kilè m prale? Kilè w ap vini? Ah, m prale mwad mas oswa mwad jwen k ap vini, ane pa, lòt ane. Ou gen dwa moun sa k ap vini lòt ane a, ou menm ki deja Meksik la, moun sa devan w. Ki vle di pa gen okenn mwayen ou pral fè, ou pral fòse pou w gentan ale pou moun sa pa jwenn ou. Ou p ap ka antre. Sa m ap di w la, sa m ap di w la se yon reyalite li ye. Ou gen dwa pral prese, w ap di, ah, kite m gentan kouri ale. Pou m gentan rive avan moun sa jwenn mwen. E poutan, lè w rive bagay fèmen pou ou pa ka antre. E poutan moun sa ki dèyè a, li devan w. Imedyatman ke moun sa fin pase, ou menm w ap pase kanmenm. Paske se dèyè l ou ye. Se nan yon lin ou ye. Ou sipoze tann jou pa w la. E m p ap ba w moun manti, ou wè kote ou ye la a, kote nou ye la a, o Meksik, si w pa fè tèt cho, si w pa fè tèt cho, w ap rive lakay granmoun nan kanmenm, tèt cho pou w pa fè. Si w fè tèt cho, w ap fè bak. Mwen sa fè m toujou di mwen menm, mwen m se yon avyon ke m p ap fè bak. Paske kote ou wè m ye la a, m pa pral fè tèt cho. Imedyatman ke ou wè m deplase, m fè plop, lakay granmoun nan m ye. Pandansetan m ap di w sa la a, mwen poko vle. Konprann? Paske m gen bagay mwen m ap òganize, bagay sa yo, m pa sou bagay sa yo kounye a menm. Konprann? Paske aktivite ki genyen la, jan moun ap ale lakay granmoun nan, se pa yon bagay k ap fini kounye a li ye. Konprann sa m di w la? Antouka, m di mèsi tout moun, tout fanatik yo, e tout fanatik nou, e k ap swiv nou, ki abòne avè nou, e toujou kenbe la, pa lage nou, abòne avè nou, n ap toujou tcheke pou nou, nou pa la pou nou ba w manti, nan anyen, n ap di w sa n konnen, n ap tcheke pou w enfòmasyon ke nou ka tcheke, nou pa pral ba w enfòmasyon ke n pa konnen, nou pa pral di w konsa wi, wout la gen bèt, gen vòlè, gen sesi sela sa n pa konnen. Sof ke nou konnen wout la gen anpil vòlè vrèman. Konsèy ke n ka ba ou a, konsèy la bat pou w gen kòb pou w pa pase mizè sèlman. Se konsèy sa n ka ba ou pou w vini Mexico alèz, paske gen moun ki vin nan yon semèn, yo deja Meksik. Sa pral depan de mwayen ki nan men w lan. Konprann? Ou gen mwayen nan men w, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn rakèt machin, rakèt batiman, w ap defann ou kanmenm. Konprann? Sa vle di pou nou ann kite moun pral ban nou pawòl, pral fè tèt nou cho, epi yon seri de bagay. Konprann? Ebyen, m ap di tout fanatik mèsi. E ki pral gade videyo sa a, m ap mande nou, toujou rete konekte ansanm avè nou, pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. Paske nou menm, nou gen lòt bagay n ap jere sou paj nou, men depi gen yon enfòmasyon nou ka bay, depi nou tande yon pawòl ki bay, nou wè l p ap mete moun alèz, e nou wè se manti l ye, n ap la pou nou demanti tou. N ap la pou nou demanti, pou nou mete moun alèz, pou nou fè fanatik nou yo ki dèyè yo, pou yo alèz, pou yo, lè y ap vini, pou yo nan kè sote. Paske gen moun nan k pran raje a, moun nan vini ak kè sote. Paske selon de pawòl ke moun nan tande, moun nan pa vini, moun nan pa vini avèk yon anvi vre. Li vini wi, men kòmsi moun nan toujou ap doute, li ka jwenn ak nenpòt vye bagay nan wout la. Antouka, m di nou mèsi. M di nou mèsi paske n ap pran san nou pou nou te gade ti videyo sa. M di mèsi tout moun, tout fanatik ki pral gade l. Epi sèlman, yon sèl bagay n ap fè, pou nou pa ta pèdi kontak, pou nou pa ta pèdi voye kòmantè, nou pa ta pèdi yon seri de bagay, sèlman n ap fè konsa. N ap like, n ap abòne avèk chanèl la, epi n ap fè konsa. Tchap.